Bonjou, bonswa mes amours, sa pral depan de lè ke nou pral gade video a. Jodi a ki video m pote pou nou, se yon ti bagay trè fasil. Konsènan moun kap itilize KineMaster yo, gen de tutoriel nou sipoze konnen mes amours, mwen menm depi m konnen yo map toujou vin ansanm avè nou, ansanm avè yo pou nou. Sa ke m pral montre nou jodi a, se yon ti bagay ki vrèman, vrèman, vrèman fasil. Depi w ap itilize KineMaster, fòk ou kapab konnen bagay sa. Tout dabò, kisa m pral fè? Fòk ou gen aplikasyon ki rele KineMaster a. Gen yon KineMaster kounye a ki vini, lè w klike nan kote pou al nan medya a, se imaj li ba ou. Si w bezwen konn kijan pou kapab rezoud sa, pa bliye abone avèk chanèl la. Aktive klòch notifikasyon nou lè video nou tonbe pou nou kapab jwenn yo, epi ret tann epizòd 6 la, destinasyon an l ap vini trè byento. Ok mes amours, kisa nou pral fè? N ap klike nan KineMaster. Ok, l ap louvri. Ok mes amours, ou menm gen lan, m ap konseye w al telechaje l. Ok, al telechaje l sou Chrome. M te fè yon video sou sa, m te kite link la nan deskripsyon video a, al telechaje l pou nou kapab fè sa ke m pral montre nou. Ok mes amours, se byen fasil. Ok. Tou dabò, si w gen yon tèks, ou bezwen met yon efè ladan l. M pral montre nou kòman pou nou kapab fè sa byen, byen, byen fasil. Ok, tou dabò, kisa w pral fè? W ap klike nan medya. Lè w rive nan medya, l ap mache, m ap kite pa m nan mache. Ok. Ok, lè w rive nan medya, ou prale nan background, ok. Ok, ou prale nan background, ok, m ap pran yon background nwa, ok, m pran l. Ok, m ap agrandi l. Ok. Kounye a la, m pral ekri yon tèks. Ok. Pa egzanp, ban m pran, ban m pran, ban m pran, ban m pran, ban m pran. Ok, ban m ekri destinasyon. Des. Ti. Ok, destinasyon. Ok, m peze ok. Ok, di mwen ki m peze ok, ok, m ap agrandi l. M ap agrandi l. Ok, m ap agrandi l. Ok, bon, m al bay yon tay, mezanmi. M al bay yon tay. Nan Android, m al bay yon tay, ok. Ok, m bay tay sa. Ok, m save li. Ok, m save li. Ok, men kòman l prezante. Kounye a la, m pral bay yon fon vè. Ok, mezanmi, m ap klike nan koulè. Ok, m bay fon vè sa, ok, epi m save li. Di mwen ke w wè l fin parèt konsa, kisa w gen pou fè, epi w ap download li, ok, w ap ekspòte l, ok, mwen menm, tann mwen, avan m ekspòte l, ban m fè l pran tout ekran nèt, ok, mes amours, ban m fè tèks la long nèt. Ok, nan menm li vak background nan, ok, kounye a m ap ekspòte l. Ok, m ap ekspòte l. Ok, ap ekspòte kounye a. La ap ekspòte, pwojè ap ekspòte. Ok. Ok. Di mwen ke l fin ekspòte, ok, kounye a la l fini, li fin ekspòte. Ok, kounye a la m pral montre nou li nèt, ok. Ok, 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 ok. Ok. Kounye a la, ok. Ok, kounye a la pou montre nou dirèkteman sa ke nou pral fè, ok, m ap klike nan medya. Ok, di mwen ke m rive nan medya, m pral pran sa ke m bezwen. Lè m rive nan medya, ok, lè m rive nan medya, m prale nan download, paske nan download, sa m bezwen se nan download. Ok, di mwen ke m fin pran sa, n ap wè kòman l prezante, mes amours, ok. Men kòman l prezante. Kounye a la, m pral pran tèks sa. Kisa w pral fè? W prale nan layer. Lè w rive nan layer, si pa w la an fransè, l ap couche. Ok, lè m rive, m prale nan medya. Ok. Di mwen ke m rive nan medya, kounye a la, m pral pran tèks m te gen, si ki se destinasyon. Ok, m pral nan destinasyon, m klike ladan l. Ok, m save li. Ok, m save li. M save li, ok. Kounye a la, m ap fè l pran tout nèt. M ap fè l pran tout ekran nèt, ok. Men li pran tout ekran. Ok, m agrandi l. Ok, l pran tout ekran an. Ok. Di moman ke li fin pran tout ekran, ok, kounye a la, kisa n pral fè? Ok, kisa n pral fè? N ap save li. Epi n ap frape men nou sou li ankò. Epi nou pral nan chroma key, ok. Ok, epi lè w fin pran destinasyon, ok, epi kounye a la ou pral frape men w ladan l ankò, ou pral nan chroma key, ok. Di moman ke w rive nan chroma key, ok, w ap peze chroma key, epi w ap aktive l, ok. Epi lè w fin aktive pou save li, epi men kòman l prezante, mes amours. Ok, ban m play li pou nou wè. Ok, men li, men kòman l prezante. Se byen fasil, mes amours, se byen fasil, se byen fasil. Si nou bezwen lòt videyo toujou, timoun, konsènan de KineMaster, ou menm k ap itilize KineMaster, pa bliye abòne avèk chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo, mes amours. Tchaw, tchaw, mwen renmen nou anpil, mes amours. Bye, bisous.